Ey, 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 tande, tande, tande. M ap ba w nouvèl la nan bon ti mamit. Ha! Fò m di w sa, Mary Kay gen gwo sipriz pou ou. Non sèlman sa, aprè sipriz la wi, Mary Kay an kreyòl ap ba w kado e l ap rekonpanse w tou wi, sa w te konprann. Ebyen pran ti chèz ba w, m pral pale w. Aprè 60 lane konpayi sa ap bay sèvis li lan tout mond lan, nou lan 49 peyi. Ou menm ki te Dallas nan 60èm nan, se te bèl bagay, ou ka temwanye de sa. Se wololoy! E nou pap janm sispann di konpayi Mary Kay bòn fèt. A wi, yo merite plis ke sa. Ebyen kite m pale w non, menm jan ameriken yo fè l, Spanish yo fè l, fransè yo fè l, nou menm meriken an kreyòl, nou kapab fè l tou. Se sa k fè nou tout ap frape lestomak nou pou nou di yes we can. Ebyen se pou rezon sa, Meriken an kreyòl ap envite nou nan yon gwo spektak, yon gwo aktivite k ap fèt dimanch k ap 17 desanm, dan laprèmidi apati de 4 è. Ha! Lè m di w sa, se wololoy! Ou kwè ta gon moun ki ta rate bèl evènman sa? Non, non, m pa ta kwè sa. Meriken an kreyòl sezi okazyon sa pou l reyini tout pitit li yo nan Sunrise Fort Lauderdale pou l fete avè yo, pou l manje avè yo, e n ap bay anpil rekonpans. Ou menm manm ki fè pati Meriken an kreyòl, w ap peye 20 dola. E ou menm ki konn ap swiv nou sou tout rezo sosyo, ou menm envite ki konn ap swiv fòmasyon nou yo sou Zoom, Meriken an kreyòl gen yon espesyal pou ou. Pa yon goud lesko. Sa vle di ou free pou pwogram nan. Sa vle di ou VIP. Alò Meriken an kreyòl sa papa. Pye kout pran devan, paske plas yo limite. M konnen w pral mande kòman pou m fè enskri pou m vin nan pwogram sa. Ebyen kite m di w non, li byen fasil. Yon manm Meriken an kreyòl ki ta renmen patisipe nan pwogram sa, w ap jis kontakte direktè w la. L ap rezève plas pa w la pou ou, l ap enskri w ak 20 dola. E ou menm envite ki konn patisipe nan Zoom avèk nou, w ap jis kontakte moun ki konn envite w nan Zoom nan e l ap refere w ak yon direktè epi l ap enskri w san pwoblèm e ou p ap peye yon goud pou sa. Koute m byen, Meriken an kreyòl fikse yon dat, mèkredi k ap 13 desanm, pou di wi w ap prezan. Sinon, ou p ap ka fè pati de pwogram sa. M konnen w entèlijan, m ap tann ou. E Meriken an kreyòl ouvè de bra l, l ap tann ou pou l resevwa w. Ala bèl bagay lè tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou nou ale lan sèl direksyon pou nou fè bèl bagay. Se wololoy. Pa bliye dat la non, dimanch k ap 17 desanm nan Sunrise Fort Lauderdale. Meriken an kreyòl ann ale, ann ale! Nou p ap fè bak, n ap vanse pou pi devan! Vamos, vamos! Adelante!